Hello mes chéris, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a m pral montre nou kòman mwen prepare stroganoff di frango. Se yon manje brezilyen, ok, nou konn fè l deja. Jodi a m ap pataje l avèk nou. Ok mes chéris. La mwen te mete chodyè m cho, mwen mete bè, mwen fè kòm fè l avèk lwil tou, men mwen renmen lè m mete bè. Ok, kounye a m ap kite vyann nan kwit pou l pran bon koulè, pou l kapab kwit. Ok mes chéris, la mwen bwase l, mwen bwase l, mwen bwase l, jistan pou l pa kole nan chodyè a, byen ke li kòmanse kole. Ok, apre yon ti tan, m pral vide yon ti dlo, ok, pou m kapab kite vyann nan bouyi avèk ti dlo a. La vyann nan pare, mwen retire l, mwen mete l nan kousilèt. Ok, m ap kontinye retire l. Paske m pa sou sa mwen ye la. Paske m pa sou sa mwen ye la. Ok, nou kapab wè la, mwen fini retire vyann nan. Ok, la se diri an ki sou kote an, diri an ase cho. Ok, la mwen mete yon lòt, mwen mete lòt pati vyann nan, mwen mete l kwit tou. Ok, la mwen pase kiyè pou pa rete kole. Ok, nou konnen e vyann sa yo, sitou poul, li yo gen anpil dlo. Sa se blan de poulet. Ok, la m ap pase kiyè nan diri an. Ok, mwen gentan retire pwawo an. Kounye a gon lay ki rete. Mwen wè lay lan. Lay ki rete lan m ap retire. Ok, mes chéris, pase kiyè nan diri an. Nou kapab kouvri l pou l ka kwit. Ok. La, m ap retire lay la. Ok, m pa konnen si tout moun menm jan avè m, mwen renmen mete lay, menm lè m mete pwawo, mwen renmen mete lay. Ok, mes chéris. Kounye a la, mwen kouvri diri m. Ok, mwen asire m ke m byen mete kouvèti nan. Kounye a la, m pase nan vyann nan ankò. M pase kiyè, la sa se pwa. Mwen gentan retire piman an, mwen retire pèsi ke mwen te mete bouyi ladan l. Ok, mes chéris, m pase kiyè nan vyann nan. Ok. Ok, la mwen te vide yon ti gout dlo, m pa konn si nou te wè. Ok, paske m t ap itilize yon men. Ok, la mwen vide sòs tomat. Ok, ki se ketchup. Se avè l mwen refè l, m pa eseye fè l avèk lòt bagay, men m pa konnen si se sa menm ou dwe itilize. Ok, la mwen te vide krèm lèt la, nou pa te wè, kounye a mwen montre nou kisa mwen vide ladan l, ok. Mwen fè jès lan paske nan moman mwen pa t ap pale. Ok mes chéris, kounye a la, mwen fin pase kiyè ladan l, kounye a mwen pral vide moutab. Ok, sa se moutab. Ou kapab vide plis si w vle, paske mwen menm tout lè yo fè l pou jis pran gou moutab la byen fò ladan l. Bon, mwen pa renmen twòp asid, m te vide yon ti kal sèlman, jis pou ba l yon ti gou. Ok, la m ap bwase l. Ok, m fin bwase l. Mwen te mete yon ti kal dlo ladan l. Ok, jis pou l kapab yon ti bouyi. Ok, sa se toujou pwa la, mwen mete bè ladan l. Ok, sa se stroganoff lan, m pase kiyè ladan l. Ok, la jan n ap gade l la, nou wè l vrèman redwi. Kounye a li prè pou m manje. Ok mes chéris, mwen pase kiyè an pou li fre. Mwen goute, m wè tout bagay ok. Ok, la se rezilta manje m nan. Nou kapab wè m te pran yon ti salad tou senp, diri blan, sòs pwa nwa, epi stroganoff. Nòmalman nou menm Ayisyen nou konnen nou renmen sòs pwa. Isit lè yo fè manje sa, yo sèlman fè l avèk diri blan epi stroganoff. Mwen menm m pa t ka manje l konsa. Li gou se vre men mwen renmen fò m gen yon sòs pwa. Ok mes chéris, se konsa sa te ye mes amours. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si nou te renmen videyo a, pa bliye ba l yon like, pataje, kòmante, di sa nou panse de manje a. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye mes chéris, se te Fanmi Dorante. Menm lè nou wè m chanje non chanèl la, men se Fanmi Dorante ki toujou la. Ok mes chéris, mwen renmen nou anpil, gwo bizou..